Mwen gen yon ti kesyon pou ou. Kijan fè ou gon pitit gason, ou gen yon pitit fi, epi ou lakay ou, kounye a ou pa konn kote li ye? Kijan fè ou gon pitit gason, ou gen yon pitit fi, kounye a li anndan lakay yon moun, ke ou menm pa gen yon bòn relasyon avèk li? Lè pa egzanp, yon danje vin rive, kounye la ou vle tiye tèt ou, ou di m te fè moun sa konfyans twòp, m pa konnen kijan sa rive, timoun nan vin ansent, ou di mwens ti gason an li tonbe nan pwoblèm, lòt zanmi lage l nan pwoblèm, nan vann dwòg, nan ale antre nan store moun epi vòlè, epi lapolis pran li, epi lè sa ou vle tiye tèt ou, paske ou vin tonbe nan pwoblèm sa. Ou konnen kisa k fè sa? Ou konn ki moun ki responsab? Se ou menm. Ou responsab paske ou pa t bay timoun yo atansyon yo. Ou responsab paske ou pa t disipline timoun yo. Ou pa t fè yo konnen ke genyen kote yo pa dwe ale san apwobasyon. Ou pa t fè yo konnen ke depi ou lakay ou, ou menm, sa vle di yo dwe lakay ou tou. E paske ou te ba yo twòp libète, kòmsi ap sòti lè yo vle, san e vrèman e ou pa apwouve, donk e sa k fè pwoblèm sa rive. E si pa egzanp ou pa ta bezwen ke ou nan pwoblèm, ou pa ta bezwen ap kriye, ou pa ta bezwen kòmsi al retire ti pitit gason ou nan men lapolis pou retire yo sou bèl. Donk se pou pran responsablite w kòm paran, kòmsi pou konnen ke timoun sa se yon envestisman ke ou menm ou genyen. E m toujou di timoun pa m yo, sa vle di se e mayi nan solèy ke yo ye. Sa vle di moun ki mete mayi nan solèy, se ou k pou veye lapli. Sa vle di ou depanse vi w sou timoun nan, ou fè yon pakèt sakrifis pou li menm. Donk li enpòtan pou w voye zye sou li, kòmsi pou yon seri pwoblèm, yon seri danje pa rive l. Lè sa a, w ap gen lajwa nan kè w, epi lè sa a w ap asire yon bon avni a timoun nan, kòmsi w ap evite ke timoun nan li menm pa tonbe nan yon seri pwoblèm. Se ti konsèy sa ke m te gen pou ou. Non mwen se Willy Delma.